Jodi a mwen pral pale w de kiyaso, ki avantaj ki genyen si tout fwa ou ta rive ap viv nan peyi Kiyaso. Gade videyo sa jiska la fen e w ap jwenn tout rezilta si tout fwa ou menm ou ta gen plan al viv nan peyi sa. Bonjou, bonswa lemond. Mwen kontan anpil paske nou kontinye ap abòne avèk chanèl YouTube Joam News Valbrun. Kiyaso gen yon popilasyon ki genyen 173 450 pèsòn ladan l, li pa yon gran peyi, se yon anti, li fè pati de Karibeyèn. Kiyaso, majorite moun k ap viv ladan l se pèp nwa yo ye. E Kiyaso tou gen yon sèl ayewopò. E ayewopò Kiyaso a benefisye 1 600 000 moun pa ane. Se gwo koze. Men èske w konnen tou, lè ou antre Kiyaso imigran, menm si tout fwa ou ta jwenn yon fi nan peyi Kiyaso ou marye, ou pap ka bay fi a papye oubyen tou fi a pap ka ba ou papye. E menm si tout fwa nan okazyon sa ou ta fè yon timoun Kiyaso, timoun sa se imigran l ap ye, se tèt chaje, se sèl Kiyaso ki konsa. Nan peyi Brezil lè w fè yon timoun, donk timoun nan benefisye papye, manman l benefisye, papa l benefisye. Donk nan Kiyaso li vrèman diferan. Anpil Ayisyen toujou ap pran bato soti Aruba, donk Sirinam tou pou yo tante antre Kiyaso. Men èske w konnen lè w rive Kiyaso, se yon risk li ye pou ou nan peyi Kiyaso? Kiyaso, donk pou w ale devan palè nasyonal, li gen yon dlo ki separe l. Kapital la se rele Kiyaso menm. Donk, Kiyaso pa gen yon palè nasyonal, se yon kay yo fè, donk ki reprezante yon palè nasyonal. Donk, li gen 2 wout pou rive devan palè nasyonal. Gen yon pon, donk pou machin pase. Lòt dezyèm pon an, se lè ke ou rive ladan, pon sa w ap gade nan videyo a. Donk, ou kòmanse mache sou pon an, aprè 5 minit, pon sa li ouvri otomatikman. Menm si tout fwa ta gen gwo bato k ap vini, donk li gen yon sistèm, li ouvri, li bay bato a pase, apre sa li fèmen. Donk, an 2017, mwen fè yon esperyans nan peyi Kiyaso. Donk, gen anpil Ayisyen ki te arive sove tou, nan gran opòtinite a ke yo te jwenn. Mwen menm, m pa t pran l. Donk, nou te achte biyè avyon nan konpayi ki rele SLR. Donk, nan moman sa tou, te gen pwoblèm avyon, donk nou te fè yon semèn nan otèl Kiyaso. Men èske w konnen, lè w rive Kiyaso, ou imigran, ou p ap ka viv nan kapital la akoz de imigrasyon k ap ba w pwoblèm. Nan ti tan m te fè Kiyaso a, donk nou pran lari, e a chak prèske 3 zèdtan, 4 èdtan, imigrasyon mete lapat sou nou, donk nou esplike, nou di, donk, se nan tèl otèl nou ye, e yo rele otèl la vre, yo konfime, yo di wi, kliyantèl sa yo se nan otèl la yo ye pou tèl sitiyasyon. Men, anpil Ayisyen tou, ta anvi al viv Kiyaso poutèt, si tout fwa yo fè 1 an travay, yo kapab fè yon, m kapab di w siksè nan peyi lakay nou. Yon bòs mason nan peyi Kiyaso ap travay 80 floren, si tout fwa moun nan pa yon pwofesyonèl, l ap travay 150 floren ki est egal a 60 dola ameriken. Yon bòs mason ka fè 90 dola ameriken. Se gwo koze wi la. Brezil, ou p ap ka fè kòb sa, frè pa m. Donk, men poukisa tou, lè yon Ayisyen gen papye Kiyaso, li pa bay tèt li pwoblèm pou l antre Lèzetazini? Nan okazyon janvye 2017 sa a, mwen te fè rankont avèk plizyè Ayisyen nan Kiyaso, yo di yo gen papye Kiyaso e yo gen biznis Kiyaso, yo gen opòtinite yo jwenn viza, donk pou yo antre Lèzetazini, yo pa rete Lèzetazini. Kiyaso, se Lawolann ki okipe peyi sa. An Ayiti, yo toujou di, nou p ap bay blan peyi a, si nou bay blan peyi a, blan ap vin fè nou fè esklav, donk se sistèm Ayiti. Wa imajine w, Kiyaso sèlman, pa ane, li benefisye tout kliyantèl sa yo, tout. anpil moun sa yo, se sa lakoz tou, yo menm yo benefisye anpil touris e yo gen bèl plaj e yo gen yon sekirite ki maksimòm 24 sou 24. E pèp Kiyaso a, li pale de lang, yo pale anglè e ansanm avèk yo pale espanyòl tou. Donk yo gen yon lòt lang ki yon ti jan vrèman difisil, men li sanble avèk espanyòl e li pa espanyòl. Men pa bliye, si yon moun ou fè 2 zan w ap travay Kiyaso, frè m, w ap fè siksè kanmenm, kanmenm. Men sa ki vrèman enteresan nan peyi Kiyaso, e peyi sa a, ou pa bezwen kòb pou achte tè, depi ou gen yon maksimòm kòb ou gen sou kont ou, w ap sèlman ale. Donk ou pale avèk otorite yo, otorite yo voye w ale nan yon zòn, w al fè kay. Men pa bliye tè a pa pou ou, chak mwa ou gen bil w ap peye. Se gwo koze, mwen te fè yon rankont avèk yon Ayisyen ki natiralize, e misye arive senatè lòt bò a tou. Donk, pafwa tou, ou konn Ayisyen toujou ap voye moute. Donk, nou te gen yon zanmi ki rele Evens Paul, yon Ayisyen, misye São Paulo. Donk, misye li, Ayisyen sa, lòt bò a, li di m ke, donk, si yon moun ou gen chans natiralize Kiyaso, ou kapab fè anpil bagay. Misye rive senatè, misye se yon pwofesè inivèsite nan peyi Kiyaso. Donk, misye di li santi li fyè paske li te natiralize. Donk, Kiyaso, lè se imigran nou di w ye, w ap toujou viv nan raje paske w p ap gen chans viv nan peyi a. E sa ki fè anpil Ayisyen fatige nan peyi Kiyaso, se paske lè ou pral travay, ou oblije pote manje nan valiz ou. E si toutfwa tou, ou pa gen madanm, fatig la vrèman di pou ou. Lè ou sot travay, ou pa gen papye, se ou menm ki vin fè tout aktivite sa yo, se tèt chaje. Men ou menm k ap gade videyo a, si w pa t ko abòne avèk chanèl YouTube la, fè sa kounye a. Donk, e ou p ap regrèt e gen anpil anpil bèl enfòmasyon n ap prepare pou ou nan jou sa yo la. E non pa m se Joram Valbrun, n ap rankontre nan yon lòt okazyon. Pa bliye nou t ap pale de Kiyaso, yon bèl anti ou kapab al vizite san pwoblèm frè pa m. Mèsi tout moun, n ap rankontre ankò.